Bonjou, bonswa tout moun, byenveni sou Haitian Guide. Se toujou yon plezi pou m pote de videyo ki vrèman enteresan pou ou sou kesyon teknoloji. Yon aplikasyon m konseye w toujou itilize chak fwa w panse achte yon telefòn dezyèm men nan men yon moun. Ak sèlman aplikasyon sa w ap kapab wè èske telefòn nan li menm li orijinal, li ba ou èske mikwo telefòn nan fonksyone, ekran telefòn nan, pèfòmans batri an avèk yon pakèt lòt bagay. Ou kapab itilize menm aplikasyon sa tou si telefòn ou ta ap ba w yon pwoblèm pou w kapab detekte ki pwoblèm telefòn nan li menm l ap ba ou. Deja si w renmen ide an gade videyo an jiska lafen, n ap pran yon ti kout poz n ap montre w kijan pou w abòne avèk chanèl lan, n ap tounen talè. Ok, ann antre nan videyo an kounya. Aplikasyon an li rele PH Doctor. Sa se aplikasyon w ap gade la, li gratuit nan Play Store. Si w potko genyen l, w ap sèlman gen pou w telechaje l. Kòm m te deja gen aplikasyon sa, m ouvri l. Lè ke m fin ouvri l la, pa egzanp, si m ta bezwen wè èske telefòn mwen an li menm li orijinal, m ap sèlman ale kote ki make refurbishment lan. M ap klike sou li. Jan ke w ap gade an la, telefòn mwen an li menm li orijinal. W ap gade la kote yo felisite m paske telefòn nan li orijinal. M fè ok. Pa egzanp, si w ta renmen wè kèk plis detay sou telefòn ou an, ou prale kote ki make Device Detail. Kòm m pa vrèman pale anglè, ou klike sou li. Lè ke w fin klike sou li la, w ap gade kalite telefòn w ap itilize an, w ap ka jwenn modèl telefòn nan avèk tout yon seri de detay sou telefòn ou genyen nan men w lan. Si w ta ale kote ki make Software lan, w ap kapab wè vèsyon telefòn ou an, w ap kapab wè yon pakèt lòt bagay de telefòn nan ankò. Ok. Si w bezwen wè tou pèfòmans batri telefòn ou an, ou prale kote ki make batri an, w ap kapab wè pèfòmans batri an avèk tanperati an, èske telefòn nan li bon, èske batri an li menm li dirab. Ok. Nou sòti ankò. Si w ta bezwen wè kèk plis detay, èske mikwo telefòn nan, ekoutè an, èske tou sa fonksyone, w ap sèlman ale kote ki make Phone Report lan, ou seleksyone l. Lè ke w rive la, yo mande w pou fè yon dyagnostik pou telefòn ou an, w ap sèlman ouvri l. Lè ke w rive la ankò, yo mande w èske mikwo telefòn nan li fonksyone. Depi mikwo an li menm li fonksyone, w ap wè siy sa yo y ap monte nan ekran telefòn nan la. Mikwo telefòn mwen an li menm li fonksyone, m peze yes. Lè ke w rive la ankò, yo mande w èske ekoutè telefòn nan li fonksyone. Depi ekoutè lan li fonksyone, w ap tande menm son sa. Piske ekoutè m nan fonksyone ankò, m fè yes. Lè ke w rive la ankò, yo mande w èske vibrasyon telefòn nan li fonksyone. Depi vibrasyon li an li fonksyone, w ap santi l ap vibre nan men w. M fè yes. Lè ke m rive la, yo mande m èske kamera m nan fonksyone. Sa se kamera aryè an. Ok, n ap gade la, li fonksyone. M fè yes. Yes. Ok, sa se kamera fwontal lan. Ok, yo mande èske l fonksyone la, li fonksyone ankò. M fè yes. Lè ke w rive la, yo mande w èske sistèm wotasyon nan telefòn ou an li fonksyone. Ok, w ap di yes. Ok, sa yo mande w la ankò se sensor lan. Sensor lan se kisa li ye? Se yon siy nou konn wè kote kamera telefòn ou an ki tankou yon kamera. Ok, e li menm ki sensor lan. Si sensor lan li menm li fonksyone, kote ou wè ki gen X, Y, Z, ou wè ki gen 0 yo, depi w sekwe telefòn nan, y ap chanje an chif. W ap gade la, pa m yo, yo fonksyone, m fè yes ankò. Nou tout konnen 4 pol sa yo, ok? Lè ke ou sekwe telefòn nan, depi w wè li sekwe tou, ebyen li fonksyone. Ou fè yes ankò. Lè ke w rive la ankò, yo mande w èske sensor lan li fonksyone. Pou w kapab wè sa, w ap pase men w nan tèt telefòn nan. Ok? W ap pase men w nan tèt telefòn nan. Sensor pa m nan li fonksyone, w ap wè men an li desann. W ap wè li desann. M fè yes. Lè ke w rive la ankò, yo mande w èske sensor sa li fonksyone. Men li menm sa, li fonksyone avèk solèy. Depi ke ou mete telefòn nan kote ki gen lè, w ap wè anpoul nan ekran an li menm, li sipoze limen tou. Kòm m konnen pa m nan li menm li bon, m kapab fè yes. Paske li yon ti, li nan nwit la kounya. Yes. La yo mande w èske touch lan li fonksyone. W ap sèlman pase men w nan touch lan. Depi w ta wè touch lan li menm li travay, w ap fè yes ankò. Kounye a yo mande èske flash lan li fonksyone, n ap mete l sou on pou n kapab wè. Ok. Flash mwen an li fonksyone ankò, m fè yes. Ok. Yo mande m èske mikwo an fonksyone, opalè an fonksyone. Ok. Speaker an, eskize m. Speaker an, èske l fonksyone? Speaker, opalè, whatever. M fè yes ankò. Ok. La yo ban mwen tout done yo la. Si m vle sovgade yo, m kapab sovgade yo. Si m vle pataje yo avèk yon lòt moun tou, m kapab pataje yo. Kòm m p ap pataje yo, m sovgade yo. M sovgade yo. Epi m sòti. La ankò, si m ta bezwen wè kèk bagay nan telefòn mwen an sou kesyon èske volim yo fonksyone, volim monte desann avèk kèk lòt bagay ankò, m prale kote ki make hardware test, eskize m, m te di nou m pa fò nan anglè. Si m ta bezwen wè kòman èske volim yo fonksyone la, yon bagay espesyal nan telefòn mwen an la, m ap prale nan pati sa la. Si pa egzanp e mikwo an m ta vle wè si l fonksyone, m prale la, m ap seleksyone sou siy mikwo a. Si m ta bezwen wè èske sensor lan li fonksyone, m ap klike sou sensor lan. Ok, kòm se volim nan m pral wè si l fonksyone, m ap klike kote ki make keys lan, ki se volim, m pa pale anglè. Ok, lè ke w rive la, pou w kapab wè si volim nan li fonksyone la, w ap peze volim nan. Ok, w ap gade la, m peze volim anlè an, li monte, anba a li monte. Lòt siy sa yo, se de siy ki anba telefòn ou an, kote ke lè w ap sòti nan telefòn nan pa egzanp. Nou konn paramèt sa yo. Ok, nou konnen yo. Sa se yo menm m ap peze la. Ok, li rann mwen tou sòti nan videyo. Ok, sa se pou w pa wè ouvri an, m ap seleksyone l, w ap wè siy nan li menm la. Malerezman m te sòti nan videyo an. W ap gade la, tout bouton telefòn mwen an yo fonksyone nòmalman la. Pa wè an li fonksyone kote pou m ouvri an, volim yo, yo fonksyone paske tout kwoche an ble la, ok. Sa vle di si w bezwen fè yon tès pou telefòn ou, ou kapab itilize aplikasyon sa tou, w ap kapab wè kisa ki pa fonksyone nan telefòn ou an. Mèsi tout moun ki te gade videyo an. Tchaw tchaw, n ap wè ankò nan yon lòt videyo.